Bon, medam, mesye, jan ke nou te anonse ou, ke nou, vwala, se Pascal Faustin, Pascal Milien Faustin, eskize mwen, Pascal Milien Faustin, ke n ap resevwa jodi a, ke nou te di ou ke li ekri yon liv reyèlman, reyèlman enteresan, li la an chè, an pèsòn, pou li pale nou de liv sa a ke li ekri. Pascal, kijan w ye? Trè byen, trè byen. Mwen vle salye telespektatè yo epi remèsye nou tou paske yo ban nou opòtinite pou yo pataje ti moman sa avèk nou. Epi nou vle pwofite pou nou di yo meyè ve pou ane 2020 an k ap vini an, pou yo pase l an byen. Epi nou ba yo tout swè, tout bon bagay. Epi n ap frape. Epi mèsi Taylor Show pou bèl travay ke n ap fè nan kominote a. Sa fè konbyen ane? Epi kenbe la. Bon, nou menm nan kominote a, nou konnen Pascal, e bon, se yon aktivis, nou ka di aktivis, wi? Wi, ou mèt di sa. Ok. On aktivis, on lidè. On lidè, ok. Yeah. On queen. M ap pran sa tou. Bon, men, bon, nou konnen Pascal tou, atache, atachman ni avèk sosyete Koukouy. Lè w di sosyete Koukouy, tout moun wè Pascal. Lè w di Pascal, tout moun wè sosyete Koukouy. So, kounye a la, mwen kwè sosyete Koukouy fè pitit an la pèsòn de liv sa ke w prezante a. Wi, wi. Paske lè w gade liv la, m fè yon ti feyte li, mwen wè de twa pwovèb kreyòl, m deja wè, bon, sa se pitit sosyete Koukouy li ye. Donk, ou ka pale nou de pitit sa ke sosyete Koukouy fè a la. Donk, pou anpil moun ki konnen, mwen se Pascale Migné Faustin. Mwen se fondatris Sosyete Koukouy nan Connecticut. E nou te genyen, an 1990, jen, pli presizeman, mwen te soti Miami nan branch Sosyete Koukouy, ki se biwo santral Sosyete Koukouy, ki se yon gwoup k ap fè pwomosyon lang kreyòl lan avèk kilti lakay lan toupatou kote nou pase. Donk, mwen te vin bò isi a, nan Connecticut, epi nou te gen yon latriye jenn fi avèk jenn gason ki pote kole avèk nou pou nou ka kenbe labanyè a byen fò, paske fyète nou lè sa a, e jis kounye a, nou toujou fyè ke nou Ayisyen. Donk, nou fenk sot selebre, 18 desanm ki sot pase la, nou fenk sot selebre 54èm anivèsè Sosyete Koukouy ki ann Ayiti, Massachusetts, Chicago, Miami, Ayiti, epi Connecticut. Donk, nou toupatou. Tout kote Ayisyen ye, Sosyete Koukouy ap briye. Donk, nou fè yon travay danble, nou pèsevere nan kenbe limyè oubyen banyè Sosyete Koukouy lan. Epi, poukisa? Paske nou gen yon fyète ayisyèn ke nou pa vle lage. Se nan menm ribrik sa, pou nou ka fè pwomosyon lang kreyòl la. E nou non sèlman patisipe nan, avèk tout òganizasyon nan kominote a, ke se pou fèt drapo, ke se pou nou fè Book Fair lan ki sot selebre plis ke 20èm anivèsè li nan kominote a, Health Fair. Donk, nou toujou la. Poukisa? Paske nenpòt aspè ki nan kilti, ke se te lang, ke se te manje, ke se te liv, nou la. Donk, anpil moun konnen nou paske Sosyete Koukouy renmen danse. Donk, kounye a nou leve yon defi pou nou konnen ke se pa danse sèlman nou danse, paske nou gen prezidan Sosyete Koukouy ki nan Stamford lan, ki se Angelucci Manigat Junior, ki se li menm ki se editè an chèf Haitian Voice, ke kounye a, nou gen plis ke yon kenzèn dane ke Haitian Voice nan kominote a ap sèvi kominote a, fè nou parèt avèk pi bèl jounal nan nò, nan bò zòn bò isi a. Donk nou fyè ke se prezidan Sosyete Koukouy Stamford lan k ap lanse bèl inisyativ sa a. Donk, nou gen anpil bagay pou nou fyè. Epi nou genyen dans ke nou toujou fè. E nou gen yon branch ki rele Anacaona Youth Enrichment Program, kote se yon bann jèn ki fèt isit, ki toujou vle konekte avèk eritaj paran yo, ke nou travay avèk yo. Donk, kounye a, se pa dans, se pa jounal. Donk, kounye a, nou vini avèk yon liv ki gen 9 istwa kout k ap fè pwopagann pou bèl eritaj ke nou genyen ki soti ann Ayiti e ke nou vle, malgre tout bagay yo di, malgre tout bagay ke nou ka tande, nou vle rete fyè, nou vle rete konekte avèk eritaj nou. Bon, ou reyèlman, ou presize talè a la, bon, ke mwen m te wè sa tou, ke liv la se an kreyòl tou pi ke l fèt. Bon, mwen menm pèsonèlman, m ouvri liv la an plizyè fwa, gen de kote m rive m kole, m pa ka li, m pa ka li sa m wè devan m nan. But, gon bagay ki atire atansyon anpil nan liv la, se pwovèb yo. chak nouvo chapter, pa egzanp, chak, Wi, chak chapit yo. Chak chapit yo genyen yon pwovèb ladan l. Gade m ouvri l la, non m ouvri l nan yonn. Sa di, mwen se kadav, mwen pa pè, mwen se kadav, mwen pa pè santi. Wi. Men kote w bagay pwovèb sa yo ke Donk, fò mwen di nou tou ke Sosyete Koukouy Connecticut te soti avèk yon koleksyon yon koleksyon pwovèb. Se te yon liv ki rele Proverbes d'Haïti, Proverbes d'ailleurs. Donk, nou gen yon lòt manm Sosyete Koukouy ki kounye a, ki an Frans, ki soti avèk liv sa a. Se yon liv ki byen prepare, chaje avèk bèl pwovèb, epi ki esplike, epi ki konekte yo tou avèk lòt pwovèb ki soti atravè lemonn. Men mwen non bagay, en qu'il s'agit de òtograf la, sou kisa ke ou baze w pou bay òtograf sa nan liv la? Èske se yon òtograf ki, se yon òtograf ki, bon, etabli ke pou lang kreyòl la, oubyen se ou menm gen defwa tou ou chwazi bay òtograf pa w? Non, e fò mwen di nou tou ke Ayiti gen yon Akademi Kreyòl Ayisyen. Akademi Kreyòl Ayisyen an gen yon ekip espesyalis, yon ekip lengwis ki travay epi ki detèmine kijan dewoulman lang avèk gramè kreyòl lan ap fèt. Donk, otomatikman, yo soti avèk tout règleman sa yo. Tout moun k ap ekri oubyen moun ki nan edikasyon ann Ayiti oblije swiv règleman sa yo. Donk, se pou nou kontinye avèk règleman sa yo. Donk, tout moun pa ka ekri an grenn senk. Lang lan se yon lang ofisyèl li ye, epi lang lan gen règleman a swiv pou ede ou oubyen li li, oubyen ekri li, epi konprann li. So, si m konprann byen, anvan ke w pibliye liv sa a, edisyon, e men nan, editing nan fèt pa yon manm nan Akademi Kreyòl la, non? Non, li pa fèt pa yon manm Akademi an, men li fèt avèk yon ekip moun ki swiv règleman Akademi an. Donk, moun yo ki ladan l yo, w ap jwenn se Jean Mapou, se Angelucci Manigat, se Michel-Ange Hippolyte, eksetera. Epi se Pierre Anglade. Donk, nou gen yon pakèt moun. Nou genyen Yvon Lamour, tout moun ki soti tout kote, ki toujou manm Sosyete Koukouy, ki toupatou, men ki respekte règleman lang kreyòl lan, pou yo ka ekri li, epi pou yo ka inivèsèl, pou tout moun ka konprann li. Yon lòt bagay mwen remake tou, chak fen chapter oubyen chak kòmansman yon lòt chapit, gen yon bèl tablo ladan l. Donk, tout moun ki kontribye tablo sa yo. Wi, tout tablo sa yo, se èv oubyen manm Sosyete Koukouy ke yo fè avèk penti, oubyen se fotograf manm Sosyete Koukouy ki fè l. Donk, nou gen kouvèti lan, ki se yon fanatik Sosyete Koukouy oubyen yon fanatik de l'art, men se yon gwo pent li ye, se Nixon Léger, ki ban nou bèl kouvèti sa a. E ke w ka wè ke lalin avèk solèy ap anbrase. Yo fè, donk, bèl travay. Byen panse, byen kalkile. Bèl bagay, yeah. Bon, se ki bò moun kapab jwenn liv sa a, Pascale? Donk, jan ou ka jwenn li pi fasil, se ou kontakte nou nan sosyetekoukouy.com, @yahoo.com. Donk, sosyetekoukouy@yahoo.com. Donk, ou ka eple sosyete a pou moun yo? Sosyete, ekri an kreyòl, SOSYETE, Koukouy se KOUKOUY. Ok, n ap @yahoo.com. N ap ekri l anba ekran an de tout fason. Mè wi. Bon, e answit, bon, si toutfwa gen yon moun ki ta bezwen w pou vin fè yon ekspozisyon pou yo, kijan yo ka kontakte w? Men, se avèk plezi. Okontrè, nan liv lan, nou ankouraje tout moun ki gen grandèt yo, paske anpil nan nou pèdi manman nou, oubyen nou pèdi paran nou, oubyen granparan nou. Men, anpil nan nou gen chans ke moun sa yo nan antouraj nou toujou. Donk, se ta pi bon mwayen oubyen pi bon moman pou n ta fè yon rezolisyon pou ane 2020 an, pale avèk yo, poze yo kesyon. Ki kote yo soti? Kisa yo te konn fè lè yo te jèn? Kisa Ayiti reprezante pou yo? E lè yo te jèn, kijan yo te wè Ayiti? Pran tout ti istwa yo te konn ban nou, tout ti blag yo ban nou yo, epi konpile yo, epi nou mande nou, eseye ekri mesaj sa yo an kreyòl, konsa pou n ka ede anrichi tout èv avèk materyèl ke timoun ann Ayiti pa gen posiblite pou yo genyen. Bon, e Pascale, ou konn sa k pase, nou p ap di w mèsi non, paske w konnen bèf pa konn di savann mèsi. Wè, se nan liv la. Donk, Jean René ap pran pwovèb yo epi l ap lage yo sou mwen. Bèf pa konn di savann mèsi. Donk, Jean Robert, Ok, Jean René. Jean René, Jean René, si w vle, ou genyen liv pwovèb lan, ke w ka jwenn, e ki gen anpil, yon latriye, plis ke 150 pwovèb ke nou genyen. Ki rele ankò se pwovèb Yo rele pwovèb. Proverbes créoles d'Haïti et Proverbes d'ailleurs. D'ailleurs, ok, ok, ok. Donk, ou ka jwenn li, rele nou, kontakte nou, email nou, epi w ap jwenn li. Donk, se bèl èv e travay ki ka konekte ou lè w gen ti nostalji ann Ayiti, Jean René, epi w ap pran liv sa yo, epi y ap rekonekte w avèk pawòl dantan, pawòl lakay, pawòl granmoun. Pascale, ça a été un plaisir. Bon, m pa konn ki, bon, ki dènye mo ou kapab ajoute? Donk, nou vle swete tout kominote a meyè ve nou. E ane ki sot pase a, se pa t yon bèl ane pou Ayiti. Nou toujou genyen espwa pou lakay chanje. Men ann atandan ke li chanje, nou menm ki bò isit nan dyaspora a, youn avèk lòt, konekte, travay ansanm pou moto ki fè l'union fait la force lan vrèman mache antre nou menm, pote yon bèl inite epi bèl amoni nan kominote nou. Bon, Mèsi. Anvan ke nou ale, m ap li yon pwovèb nan liv la la. Se pa mwen k ap di l non, nan liv la m jwenn li ki byen tonbe. Pou ane 2020 an, m ta swete moun, bon, mèt pwen an ranmase l. Si pa ka gen kadna, mete dlo nan bouch ou. Si pa ka gen kadna, mete dlo nan bouch. That's right. Sa vle di ke sispann pale afè moun. Pascale, mèsi Donk, bokou. Mèsi bokou. Ok. Epi m ap espere ke nou tout ap pase yon bòn ane avèk sante, lonjevite, epi tout sa ki bon. Mèsi byen. À tout à l'heure.